Delivrans advèsè pèp la. Bandi yo advèsè pèp la. Donk, lè w di nou fò n pa twonpe d'advèsè, de kiyès ou vle pale? Lopital Lapè, pou yon pakèt lòt sant de sante. Fò n pa twonpe nou d'advèsè. Ban m di li, mwen pa konprann. Minis lan malad, menm doktè rezidan yo malad, paske w ap travay ou pa janm ka touche. Sa w ap touche a l pa ka itil ou yon mèrd. Epi jounen jodi an la, lè w ap manifeste, w ap gade nèg ki direktè lopital jeneral lan, li gen gwo klinik li, lopital jeneral pa ka fonksyone, rezidan pa ka touche, men bèl klinik li, men gwo klinik li k ap travay. Lopital jeneral pa gen gaz pou fonksyone, klinik li Dèlko ap mache se voum voum tout jounen. Kòmsi, dèfwa fò nou di tèt nou, gen, nou nan yon fonksyon, nou nan yon pòs, li enkonpatib, menm lè yo pa mete enkonpatibilite a nan yon lwa wi. Men omwen fò w di tèt ou, a, m pa ka ap dirije lopital jeneral pou se fatra, pou moun ki malad yo, pasyan yo prèske kouche menm kote ak fatra, prèske kouche menm kote ak kochon, epi pou mwen menm pou m gen yon bèl klinik, moun ap vin peye konsiltasyon.